ekrit, televize, entènetize ki reponn maten an ak envitasyon ke nou lanse yo, jisteman pou n pale avèk popilasyon ayisyèn nan sou yon sijè inik ki se kòd penal ke prezidan Jovenel pibliye le 24 jen ki sot pase la a nan jounal ofisyèl peyi a ki se Le Moniteur. Nou tout konnen ki valè travay ki t ap fèt e mwen menm pèsonèlman m ap dirije e prezide komisyon jistis lan ki fè prè de 2 zan n ap travay sou kòd penal e kòd de pwosedi penal la. Nou sonje nan travay ke n te genyen, prezidans lan te voye yon travay konsa pou nou o nivo di Sena de la Repiblik. Nou fè 2 zan pou nou travay li avèk tout sektè nan vi nasyonal la ki pèmèt nou te depoze le 18 novanm 2018 o Sena de la Repiblik yon travay fini ke n te soumèt a la sagacité et à la lecture de l'Assemblée des Sénateurs. N ap pèmèt mwen, laprès, pou m remèsye tout moun ki te kontribye nan travay sa a. Mwen vle pale de fakilte yo, patikilyèman fakilte de dwa de Pòtoprens e fakilte de dwa de Gonayiv, kote etidyan yo te patisipe. Mwen vle pale de kriminològ ayisyen yo ki te patisipe, etnològ yo ki te vin ede nou sou de tematik byen patikilyè tèl la zonbifikasyon. Nou vle salye JSSP, ki se yon ONG ki te akonpanye n atravè lè 5 jiridiksyon dè cour d'appel de la République e akonpanye n o Chili. Nou te ale o Benen pou nou t al fè un peu de droit comparé ankò sou kòd penal e kòd de pwosedi penal nou an. Mwen vle salye de maniè patikilyè lè majistra asiz e debou, ki jij de pè, jij premyè enstans, kou dapèl, kou de kasasyon e komisè di gouvèneman yo, ki yo menm te patisipe nan kad elaborasyon travay sa a ke nou te depoze a. Mwen p ap bliye teknisyen o nivo Sena a, ki te vrèman enfatigab e ki te renmen lefèt ke nou t ap mete anpil aksan sou travay ke nou pral bay peyi a. Mwen vle salye chak manm komisyon an k ap swiv konferans de près la. Men maten an mwen vini pou m di nou, nou tout Ayisyèn e Ayisyen, nous sommes conscients que nous avons besoin d'un nouveau code pénal. Nous avons besoin d'une réforme, yon réforme sérieuse en matière pénale. Mwen m travay ladan l depi 2007, jiska jodi a m ap travay ladan l, paske nou estime peyi a bezwen refòm penal la. Sepandan, mwen gen regrè pou m di ak tout moun ki te travay nan kòd yo, nan 5 jiridiksyon, patikilyèman les magistrats, les avocats, ke sa nou te antann nou sou yo a, malerezman se pa tout ki pibliye atravè kòd ke prezidan Jovenel pran pa dekrè a. Li pran yon kòd, nou menm nou t ap fè yon kòd pou peyi. Yon kòd pou met lòd nan peyi a ki te ka pèmèt moun respekte moun, moun respekte fanmi moun, moun respekte byen moun. Malerezman prezidan Jovenel chwazi yon kòd ki bokou plis liberal ke kòd nou menm nou t ap travay la. Liberal, m ap sèlman vini sou kèk pwen, paske m pa, palman pa fonksyone, palman kadik, m pa gen pouvwa ankò pou m bloke de dezòd ki t ap fèt, mwen sèlman kapab enfòme sosyete a de sa ki fè e de mezi ki pran. Kòd sa gen 24 mwa pou yo aplike l ann Ayiti. 24 mwa kòmanse deja paske l pibliye le 24 jen. Kòd sa a, li gen de tematik ke n te travay sou li, sou yo, atravè lè 5 jiridiksyon, tankou avòteman, pèp la te di kisa yo te vle. Yo te di y ap penalize l pasyèlman. Lòske manman an li gen pwoblèm a timoun l ap pote a, lòske se ensès, lòske se vyòl, lòske se de ka ki endepandan de volonte timoun nan ap ne non vyab, paran te di, alò nou te, popilasyon te di y ap depenalize nan 4 ka sa yo. Malgre nou te genyen moun k ap viv avèk andikap yo, ki te di n atansyon, menm lòske yo andikape, yo gen dwa a lavi tou, fòk nou pwoteje yo. Men nan kòd prezidan Jovenel la, li legalize avòteman total kapital. Nou ap enfòme popilasyon ke majorite seksyèl nan peyi kankou Lafrans ke n etidye dwa e nou fè dwa konpare pou yo, Lafrans, Labèljik, nou fè dwa konpare avèk Lèzetazini, avèk le Kanada, nou wè peyi sa yo gen yon sistèm de pwoteksyon sosyal ki vrèman avanse, ki pèmèt yon timoun 14, 15 an kapab fè yon pitit ki pa vle okipe l, e paran an kapab remèt li bay Leta. Nou te di, kòd sa ki sot aletranje ki di timoun yo ka rantre nan vi seksyèl a 15 an, pa pou Ayiti. Paske sosyolojikman n poko prè. Men prezidan Jovenel di 15 an o pli. Apati de minorite seksyèl la 15 an o pli, donk timoun nan kapab nan relasyon. E pral genyen de dezòd ki fèt kote yo eseye bwouye nou sou volonte timoun. E sa pèsonèlman li fè m mal. Li fè m mal lòske m konnen batay n ap mennen pou n gad si n ta konsolide fanmi yo, fè pèmèt timoun yo ret lekòl, men yo fè anpil dezòd kote nan atik 384 la, yo di timoun yo menm ta vle rekonèt tasitman la prostitution infantile. Kote yo di si yon timoun livre l a la prostitution e ke yon moun al fè bagay ak timoun sa a, y ap bay moun nan 3 zan prizon, men yo rekonèt livre a la prostitution. Sa a fòk sosyete a li analize l byen, paske mwen menm, lòske m komisè di gouvèneman, m aplike lalwa kont moun ki fè bagay ak timoun ki gen mwens ke 18 an, menm lè timoun nan te di w wi, paske l'enfant n'a pas de consentement. Men avèk ce texte pénal ki signe par le président Jovenel, se 15 ans au plus ke yo di, paran yo a konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo contre kòd penal sa a. Genyen la bestialité, fè bagay avèk bèt, ke moun yo te di atravè 5 jiridiksyon yo, n ap sanksyone l. Prezidan Jovenel di li menm li p ap sanksyone l, l ap sèlman di si yo kenbe yon moun yo fè l fè bagay avèk chen, ebyen y ap sanksyone moun ki fose l fè bagay la. Men si moun nan fè bagay li avèk chyen li, sa pa regade leta, li pa regade lòd piblik. Sa se le prezidan Jovenel avèk son kòd. Nou gen kestyon de inceste. Nou tout konnen inceste te rive nan kòd sivil la jiska kouzen a kouzin. Nan kòd penal sa a, li di yo entèdi sèlman papa fè bagay ak timoun, frè avèk sè, men yo pa rive nan grad kouzen. Un peu libre. Sa di kouzen ak kouzin yo trè libre. Nou nan kòd penal la toujou, la grande nouveauté ke kòd penal sa a pote, se le renforcement de l'homosexualité. À travers les articles, e se li ki mete plis, atik 248, 264, 275, 278, 298, 209, 209 la menm pi grav. 209 la li sanse ranfòse tout sanksyon ki gen nan kòd penal la si ou annafè avèk yon masisi, yon madivin, yon moun ki chanje bouboun mete ti peni, yo rele transjan, yo ou tout sanksyon yo ap agrave. Si nou pèmèt mwen m ap li atik 207 la pou nou, pou popilasyon ka konprann byen ki konpòteman ke l dwe genyen pa rapò avèk lòt moun anndan sosyete a. Li di, Dans les cas prévus par la loi, les peines encourues pour un crime ou un délit sont aggravées lorsque l'infraction est commise en raison de l'orientation sexuelle de la victime. Oryantasyon seksyèl, nan tout tèks lan, sèks ka repete 2 ou 3 fwa. Men tout lòt kote yo se oryantasyon seksyèl ke prezidan Jovenel mete. Nou a konprann sa sa ve di, nou menm k ap swiv mwen. Mentnan, genyen gras e sè zefè. La gras se lòske prezidan an li deside on moun te kondane, men kondanasyon sa a li ap efase l pou li. Nou souvan prezidan Jovenel e grasye plis de 400 moun e yè mwen OPC di ke 400 moun sa yo genyen ladan yo se bandi, genyen se kidnapè, genyen moun ki te ki tiye yon pakèt moun. Prezidan Jovenel mete nan kòd penal li a, lè l grasye yon moun, moun nan ka retounen a la vi piblik, a la vi politik. Sa vle di, un kidnappeur aujourd'hui qui est relâché demain, li kapab ale, la grâce fait retourner ce kidnappeur dans ses droits civils et politiques. N a imajine, n a konprann qu'est-ce que ça veut dire. Oh, diskriminasyon. Mwen vle wè avèk nou atik 263, 62 a, ki pale de diskriminasyon. Li di tout tip de diskriminasyon ki fèt alega de moun, swa pou laj ou, swa pou pwofesyon ou, swa pou koulè po w e oryantasyon seksyèl ou, ou genyen pou ale pou pran yon prizon de 1 jiska 3 zan. E la m panse les pasteurs, les juges sont concernés, dans la mesure où de nan dekrè avan an, li te di le changement morphologique est accepté par l'État haïtien. Aujourd'hui, la sanction à l'article 262, li di sanksyon an li ale jiska 3 zan prizon. Imajine un pasteur kòm pastè Muscadin ki genyen 2 moun lakay li, youn deside chanje sèks yo e yo di pastè a fò w marye yo, pastè a di non li pap marye yo, sa rele diskriminasyon pou kesyon oryantasyon seksyèl. 3 zan prizon. An nou avanse. Mwen vle wè avèk nou avoka yo. Le ce code du président Jovenel. Nou tout konnen kijan m pot kòd la nan kè mwen. Nou tout konnen kijan m pot kòd la nan espri m. E si n gade reyon sa, n ap wè se kòd nèt ki ladan l. Kòd, kòd. M pran tout kòd an Afrik, nan Amerik Latin, an Amerik, pou m fè yon kolasyonman pou n gen yon bon travay pou peyi a. Men malerezman, nou gen yon kòd ki pral gen difikilte pou l aplike. Ki difikilte? Premye moun k ap aplike kòd yo rele lè majistra, lè jij. Nan kòd sa a, yo bay jij yo 3 zan prizon. Atik 745, li di si jij la gen 2 moun ki parèt devan l pou menm ti bagay yo t ap pale la yo talè a, yon egzanp, e ke jij la di pou fwa m, oubyen paske m pa dakò trete yon parèy afè, m p ap jije l, yo di moun jij la fè deni de jistis, y ap ba li 3 zan danprizonnman. Sou sa, m konnen asosyasyon majistra yo deja an konsètasyon pou yo al bay repons pou di kòd sa a p ap aplike, ce dont mwen pa ta m pa swete, dans la mesure où kòd la nou bezwen yon kòd nan peyi a ki ka itil nou pa rapò a sa n te genyen depi 1830 lan. Se sa? 1830. 35. Donk lè majistra, lè jij de pè, lè jij kapab an syèj, epi w gade w wè lapolis jidisyè debake sou ou, li vin arete w. Sèlman kòd sa a pa di Kiyès jij k ap jije jij la? Pwoblèm. Nou dwe konnen e avoka yo tou. Se yo k ap parèt devan jij la pou konplete tribinal la. Men avoka yo, nan kòd penal prezidan Jovenel la, li di jij la ka retire lisans avoka a. Sispann lisans avoka a e pou l fè l pa ka milite ankò kòm avoka oka ou nan ak ke avoka a ekri a ta gen yon fot ki ta vle sanble avèk yon enfraksyon, deli oubyen krim. E l menm kontinye pou di, yo ka pran avoka a voye l devan tribinal pou y al jije l. Donk liminite pwofesyonèl ke avoka yo, lè bawo te genyen pou yo defann tèt yo, atravè tèks prezidan Jovenel la, li pa sanse la ankò. Li di avoka yo, yo ka ranvwaye yo devan tribinal pou y al, pou yo sanksyone yo. Mentnan, m ap fini pou m di, mwen ensurje m contre l'exécutif et le palais national ki ap mete baboukèt nan bouch popilasyon an. Paske popilasyon an gen dwa a lenfòmasyon. Lòske yo pran dekrè ki te bay chanjman mòfolojik la, dabò yo te pibliye l atravè lè rezo sosyo. E rapidman, dè gwoup òganize ou dè anbasad reklame yo, yo pran viktwa yo, yo savoure viktwa yo. Kòd penal la se pou tout Ayisyen l ye. Kit ou nan opozisyon, kit ou opouvwa. Kit ou nan dyaspora, kit ou an Ayiti. Kit ou Pòtoprens, oubyen ou nan yon seksyon kominal. Kòd penal la pou pwofesyonèl yo e non pwofesyonèl. Li ta dwe gen grenn piblisite k fèt otou de li. Men m ap denonse le fèt ke lè près nasyonal pa rann piblik kòd penal la pou pèp la pa konn sa k ladan l. Yo pa rann li piblik, yo vann li 5500 goud. Donk sa vle di moun p ap konn sa k ladan l. E la m ap atire atansyon nou pou n konnen ke sa li konsène w kòm jounalis, li konsène m kòm avoka, kòm moun k ap fè politik, kòm pè de fami, li konsène nou tout. An konsekans, mwen panse li enpòtan pou n kontinye travay avèk sosyete a sou kòd sa yo, paske nou kwè dekrè sa yo pa aplikab vrèman an Ayiti, pou plizyè rezon. Mentnan, c'est le moment, c'est le temps du président Jovenel pou ke l ap pran par-ci et par-là, en veux-tu, en voilà, des décrets. Nou ap di li gen kou, gen bouke nan kouri, men la popilasyon ayisyèn, menm jan avèk le Tchad, menm jan avèk le Bénin, menm jan avèk le Cameroun, menm jan avèk Kanada, ak Lafrans, yo gen kilti pa yo, e pa konsekan, nou p ap ka rete nan ba boukèt la. Mèsi bokou dèske n te vini. M ap mete m disponib pou nou, pou lè kesyon, tout kesyon posib e imajinab dans le cadre de la thématique d'aujourd'hui. Lavwadlamerik an premye. Lavwadlamerik an premye. N ap fè lonjan, Vladimir Johannis, Vladimir Johannis ap bay kesyon. Elaj, m dakò. Renan toujou ap fè dezòd. Mwen se Renan Toussaint, m travay pou VOA. M genyen kesyon m nan gen 2 volè ladan l, gen youn ki gen aspè ki gen rapò avèk kowonaviris, youn se konsènan konferans sa ki fèt la. Ki pozisyon w pa rapò avèk fenomèn zonbifikasyon an? Dezyèmman, Prezidan Jovenel Moïse pran desizyon kote li anonse li reouvri peyi an apati de jodi 30 jen 2020 an. L ap fè l ti kras pa ti kras. Lavwadlamerik ta renmen gen pozisyon w sou sa. M ap reponn Lavwadlamerik pou m di l sou kesyon zonbifikasyon an, li nan kòd penal prezidan Jovenel la. Zonbifikasyon nan kòd penal prezidan Jovenel la, petèt se youn nan ti kado ke yo ban nou nan kad travay ke nou te fè yo. Se a l'article 281. E ladan l li menm pale, li menm ajanse kesyon kout poud la. Men yo pa rele l konsa nan langaj pa nou an, ni zonbifikasyon ni kout poud. Yo di ladan l eta letarjik ki kondwi a lamò epi y al jwenn moun ap travay kay yon moun, okazyonèlman ou an pèmanans, li sanksyone la a de 20 a 30 an prizon. Men yo pale de le fait d'administrer des substances nuisibles à la santé aussi. Sa li ale pou kesyon mistik kout poud, li sanse regle nan sa. Mentnan, cette question est répondue. Mentnan, pou l'ouverture du pays, mwen panse gen anpil Ayisyen ki bezwen antre nan peyi a. Anpil Ayisyen ki gen pwoblèm, ki bezwen vini. Sepandan, mwen menm mwen nan obsèvasyon ankò, paske mwen te wè gen yon veleyite de la part des autorités haïtiennes actuelles pou yo te genyen des nombres, on nombre de moun pou yo t ap antere. Yo t ap tann 5000 moun pa jou, yo t ap tann 1500 moun pa jou. Erezman, nou pa genyen 1500 moun pa jou ke yo t ap tann nan. Nou tande a Miami, kounye a bagay la ap atenn pik li. E avyon k ap sòti yo ap sòt Ayiti al Miami plis, al Florid plis. Mwen mete m nan yon obsèvasyon èske se pa ka mesye dam otorite yo pa t jwenn, y ap ouvri fwontyè a pou yo vin gen de ka e pou y al jere lajan sou kadav popilasyon an. Mentnan se mon obsèvasyon ke m pa mande kras moun pataje avèk mwen, men m rete pridan. Mèsi. Bonjou senatè Elonge Pinfort, m travay pou radyo ak televizyon Metropole. Pou m ta renmen w di nou de manyè kalifikatif sa ki rive nan dokiman an. Èske se yon dokiman egzekitif la twike? Èske se konsa w kalifye l? Se yon twikaj yo fè nan dokiman an? Si wi, èske gen rekou legal? Kisa n ka fè kont egzekitif la? E piske w ensiste sou le fèt ke se yon dokiman ki dwe aplike, alòske w montre ke li pral gen pwoblèm daplikasyon, kisa k ka fèt kounye a pou rann li aplikab? Wi, wi, èske l twike? M ap reponn ou Elòj pou m di w, m p ap di l twike. Sepandan m ap di se yon kopi. Se yon kopi de tèks ke entènasyonal la genyen Kanada, yo genyen Lafrans, yo genyen an Bèljik. E si gen etidyan an dwa ki enterese, m ap ouvri bibliyotèk mwen pou yo, pou m moutre yo gen dè atik nèg yo repete tekstyèlman de kòd etranje yo a kòd Ayiti a. Yo di remanye. Remanye, ou pase, fò ta met virgil kote k gen vèb, kote k gen epitèt, eksetera. M di w fraz pou fraz, pwen pou pwen. Sa vle di gen kote, se kopi. Mentnan nou menm nou te fè yon travay avèk lè komisyon prezidansyèl. E nou te eseye wè tout kote k kopye yo pou nou ayisyanize tèks la. Pou n rann tèks la ayisyen. Pa egzanp, mwen menm mwen te mande pou gen mo dechoukaj ladan l, pou gen mo zonbifikasyon ladan l, pou gen kout poud ladan l. Pas kout poud se e nou menm ki konnen l. Zonbifikasyon se nou k konnen l. Dechoukay se nou k konnen l. Mo sa yo e pou nou yo ye. Or, le texte pénal est d'application stricte. Sa vle di sa pou sa ou prevwa l la, fòk li defini l. Malerezman, se pa se ki fè, men menm mwen pran, mwen m pap di truqué, men m ap di on kopi, et un copie de l'Occident qui n'est pas vraiment applicable en Haïti. Maintenant, qu'est-ce qui peut être fait? Puisque les décrets du président Jovenel, que l'on veuille ou non, vont être analysés. Lòske ap gen palman la, y ap analize yo pou yo di dekrè sa yo, n ap transfòme yo an lwa. Si pèp la vote senatè ak depite k pa parese. Paske sa a kapab fè 25 an, 150 an, yo pa janm manyen l. Si senatè ak depite yo pa manyen l, le pwochen prezidan k ap vini aprè fen manda prezidan Jovenel an 2021 kapab rantre tout vye tèks prezidan Jovenel pran ki p ap itil peyi a. E konsèy la, se si prezidan Jovenel deside itil peyi a vre, anvan l pran tèks yo, ke l wè moun ki konnen domèn yo. W ap fè yon dekrè sou laprès, wè avèk jounalis yo. W ap fè yon dekrè sou linivèsite, wè avèk moun ki gen, k ap travay nan inivèsite, k ap fè inivèsite, k ap ansenye. Omwen w te ka ede peyi a. Men jodi a, w ap wè, prezidan Jovenel pote, atravè tèks sa a, la parole de l'international sèlman. Mwen se Dimanche Lopez, m ap travay pou Radyo Tele Zenith. Alò, senatè, èske selon ou menm, tèks ki gen rapò avèk dwa omoseksyèl yo, èske se peyi oksidantal yo yo menm ki dikte prezidan Jovenel pou ke li menm li kapab mete sa nan kòd penal ayisyen an? Ekoute, m pa pral endekse lentènasyonal nan anyen la a. Dans la mesure où, lorsque je suis sénateur de la République, je suis sénateur de la République d'Haïti. C'est des Haïtiens qui m'ont élu. Si le prezidan chwazi pou l gen lòt mentò, pou l gen moun k ap kotche l, se zafè pa l. Sof mwen menm mwen di w, radyo Zenith, ke sa a se yon kopi, e kopi a vini, gen dezòd ki fèt ladan l. Pa egzanp, alkòl, vant dalkòl, nou tout konnen Ozetazini Damerik, gen kote timoun nan, yo di a 16 an timoun nan genyen sweet 16, 16. Men, yo pa aksepte timoun nan antre nan alkòl. E ou menm wè, mwen menm ki kòmanse blanchi, si m al yon kote, m al nan yon bar, m mande alkòl, y ap di m bay kat mwen ki ka pwouve ke m majè. Sinon, y ap ankouri sanksyon. Men la a, se sèlman stipefyan wi yo di yo pa bay timoun bwote. Yo di si yo met timoun nan ap konsome alkòl de manyè eksesiv, yo sanksyone. Donk konsomasyon dalkòl pou timoun pa anyen. Men si timoun nan ap konsome alkòl la de manyè eksesiv, se la l gen pwoblèm. Donk se yon kòd enpòte ki ne saurait en aucune manière répondre aux attentes du peuple haïtien. Vizyon 2000. Senatè Senatus, se Jean Christophe Monfort, Vizyon 2000. Genyen nan kòd la tou, yo menase pou bay 3 zan prizon avèk 2 moun ki ap enmède masisi, madivin. E yo prevwa tou pou si jij yo pa vle syeje pou yo ba yo 3 zan manda tou. Kòman w wè sa? E miltiplikasyon dè gang, e gen rapò k soti, e prezidan fè gras prezidansyèl, OPC rele anmwe, li di se gang yo lage, m vle gen reyaksyon w sou sa. M ap reponn ou rapidman pou m di w Vizyon 2000, e nou pa aksepte kras moun annwiye kras moun. Nou pa aksepte kras moun fè vyolans sou kras moun. Ke moun nan te masisi, li madivin, li se yon moun ki etewoseksyèl, pa gen kras kote ki otorize moun egzèse vyolans sou moun. Ayiti pa t konn egzèse vyolans sou moun tou, dan la mezi tou Ayisyen te konn viv avèk tout moun li, a omoseksyèl nou yo, nan lekòl nou, nan legliz nou, nan bar, restoran, nan stidyo yo, yo te avèk nou. Se pa la le pwoblèm. Mentnan le pwoblèm se ke le prezidan Jovenel veut nous imposer yon mòd de vi a pati de peyi ke li menm li pwojte l pou l bay la. Mentnan, sanksyon, wi depi yon moun ap annwiye moun, ap diskrimine moun, fòk ta gen sanksyon. Men poukisa yo pa mete l sur le sexe? Paske medam yo ki mennen anpil lit, yo te menm mande pou n te mete yon krim sou ribrik feminisid nan kòd penal la. Paske w touye yon moun paske l ou touye yon moun paske l se fanm. Hein? Donk, nou te ka ouvri l plis, nou di l sèks maskilen, sèks feminen, men piske se le nouvel òd mondyal entegre an Ayiti par le prezidan Jovenel, se fini. Mentnan ou pale m de kesyon gangsterizasyon peyi a. Nou konnen trè byen, mwen m te toujou di, peyi a gangsterize e mwen te toujou denonse l. Jodi a li parèt bokou pli piblik ke gen gangsterizasyon. E j'ai été le seul sénateur a pran kouraj mwen an men pou m te di gen otorite ki nan konnivans avèk gang. Nou te bay rapò sou sa. Jodi a l vin parèt piblik, m pa gen anyen m pral di sou sa ankò. Sof, nou ka, m ap tann ke gang yo al anrejistre yo nan ministè afè sosyal. E prezidan fè gras, yo rele anmwe, yo di se bandi yo lage, sa sa di w? Men si prezidan kosyone gang, si prezidan ap kosyone gang, hein, m pa gen anyen pou m ki ka etone m de sa l te ka fè jodi a. Èske w konprann? Gen moun ki kondane avèk etid k lage. Non, ekoute, prezidan gen, kounye a l pral lage plis moun. E lè moun yo ka prezidan, yo ka senatè, yo ka depite. Paske ladan li, nan tèks li an, li di ke la grâce fait retourner le condamné dans sa vie politique et civile. Donc, nous sommes menacés. Ok. Mèsi. Merci beaucoup.